Ayiti, nou nan AAA, nou pap bay vag. Pandan n ap pale de AAA, Jimmy, yon sèl bagay eklate la aprè midi a, se gwòd direksyon, nou kapab di, e pati direksyon opozisyon, direksyon bay opozisyon, ebyen, ki prè pou patisipe nan tout inisyativ ak plizyè rezolisyon patisipe nan kriz e peyi a la. Lè ti bandi li prè pou patisipe nan inisyativ la, pa bliye, gen anpil pale anpil ki t ap fèt nan depa òdone kòman prezidan pati. Ebyen, bagay sa fè anpil pale anpil, gen anpil divizyon nan opozisyon an. Depi nan pyès nou kapab di Steven Benoît, Reginald Boulos, e Manès, depite Manès, e san konte e Arnaud Bien-Aimé, yo te di yo menm yo pa nan kesyon dechoukay la, dechoukay non, e yo nan deba òdone. Sa fè pale anpil, e opozisyon radikal la di pa ka konprann pou yon gwoup nèg ki t ap pale menm pawòl avèk yo, yo toudenkou yo chanje diskou, yo tande yo nan deba òdone, yo pa nan dechoukay boule zafè moun, yo pa ladan. Enben moun opozisyon sektè demokratik yo di moun sa yo, yo pa voye pèsòn moun al negosye non non yo, moun sa yo zafè pa yo pral regle, paske yo pa konprann pou yon moun ap pale de deba òdone jodi a, ni tou pou yo di yo pa nan dechoukay jodi a, sa fè plim, m kapab di, e plim moute nan tèt André Michel, nan cheve André Michel, kanpe nan cheve André Michel, paske li di li pa konprann diskou sa Nenel Cassy pouse, anpil lòt nèg nan opozisyon radikal la, franchman yo di yo pa konprann ki kou nèg ki pran yo ba yo la, pa rapò yo pare pou y al negosye la, nan yo di pou yo negosye donk pou sòti peyi a nan kriz ke li a vini, sa vle di opozisyon sektè demokratik la li pran yon gwo kou la ankò yon fwa pa rapò avèk ekip ti pòt la ki pare pou al negosye kòmkwa pou sòti peyi a nan kriz ke li a. Wi, e medam, mesye, e jisteman nou gen yon foto la, e nou ta oblije kriye kòmsi se tris pou nou wè ke gen yon gwoup nèg ki tèlman dezespere nan kesyon peyi Dayiti. Ebyen, nou pral moutre w foto an kote ke jisteman ou kapab wè Don Kato ki devan bawon wouj, ki devan bawon, Don Kato devan bawon, l ap priye, l ap mande pou prezidan Jovenel ale, mesye. E gade nan kisa politik tonbe nan peyi an, medam, mesye, gade nan kisa de politisyen. Nèg yo ta sipoze gen yon plan pou peyi an, ebyen se devan bawon l kanpe jan n ap swiv nan imaj an la. E se te imaj sa fè anpil anpil pale e Salomon, kisa nou ta dwe konprann la? E medam mesye, ou menm ki ap swiv peyi an, nou respekte tout, pe enpòt relijyon moun nan, ke w se yon vodouyizan, men lè w ap gade yon gwoup nèg, en, men kounye a la jodi a la se nan simityè, se devan bawon l kanpe pou ap mande pou prezidan, pou yon prezidan ale, mezanmi, èske peyi a merite sa? Èske nou merite jan de ansyen senatè sa yo ki pa gen ankenn vizyon pou yon peyi, men kounye a la gad kote l kanpe ap priye pou Salomon. N ap tande w frè m. Enben, Jimmy, pou n pale Don Kato a, enben, jan ke nou te kapab di, jan ke nou te kapab di w la, enben, direksyon politik opozisyon demokratik la. Paske la, se yon gwoup nèg yo te mete pou al negosye. Enben, si nou te mete gwoup sa, mete la, kòmkwa pou negosye, pou fè nenpòt bagay, enben, jodi a, yo kapab fè yon chwa pou yo di, yo vle chita pou yo sòti peyi a nan yon kriz. Enben, nou konnen nan sektè demokratik yo, gen lè ti fòt la, pa pou sa te mete yo pou al negosye ak pouvwa, men pito pou te al negosye lòt bagay, men, enben, pi fò nèg ti fòt yo, yo nan deba òdone e nou wè, bagay la, genlè se nouvèl sa, Don Kato genlè ta pran ki fè l al devan bawon pou l mande kòman fè nèg sa yo fè chemen pa yo, mwen pa konnen Jimmy, nou pa konnen. Nou renmen nou wè imaj la ap veyikile e tout rezo sosyo yo, men sèlman nou kapab di e tout nèg ann Ayiti k ap fè politik, nou konnen yo kwè nan yon bagay kanmenm Jimmy, e lè y ap pale, yo toujou ap pale de kesyon legliz e lòt bagay ankò, men yo tout konnen yo se vrè vodou.